mesdames et messieurs. Welcome to Papa Shai Will. My name is Bernard Liltis. Jodi a nou va pale de kòman milyonè panse, bilyonè panse. Make sure ou kenbe sa pou aprann for life, pou ka fè business, pou envesti. Ok, si ou vle vin rich, men kòman pou jere ou. Èske ou pa janm poze tèt ou kesyon kòman yon moun arive fè siksè? Oubyen ou menm, kòman pou arive fè siksè? Men diferans lan. Moun ki vrèman rich lan panse diferan de tout rès sosyete a. E konsa l ye. Paske anpil moun pa fè siksè, fason moun ki milyonè, bilyonè panse a, li vrèman diferan de rès sosyete a. Tande byen, gade ki powerful e gwo panse moun rich lan genyen ki vrèman pwisan ke ka aprann de sa. E ou sipoze aprann si ou vle fè siksè. Epi ou ka kòmanse pran desizyon ki bon pou ou a jodi a menm. Moun rich lan pa fè l pou lajan. Yo gen yon vizyon pou yo panse pou dèzane, plis ke 100, 500 zan, de jenerasyon an jenerasyon. Yo wè pou yo ede plis moun, ede anpil moun fè siksè. Yo vle trase yon legacy. Yo toujou pale pou apre yo mouri, kòman yo vle konpayi yo mache. Yo vin pa fè l pou lajan ankò, men yo fè l pou yo ka ede anpil moun. Ede donasyon, ede charite, moun rich lan jis vle trase yon legacy. Trè senp, ok? Egzanp, premyèman, dènye ti pòv la, ki pi lwen yo panse? Yo gen dwa panse kòman yo pral fè jwenn yon lòt plat manje yo bezwen pou yo manje, epi kòman y ap fè jwenn yon ti kach pou yo achte yon ti manje. Ok? Dezyèmman, moun ki yon anplwayè, yo toujou panse ki lè yo pral jwenn paycheck li men nan 2 semèn. Yo toujou panse sèlman pou 2 semèn. Twazyèmman, moun ki fè yon ti pi wo ke anplwayè, toujou panse pou chak mwa. Se kilè m ap touche? Se konbyen mwen pral touche? Yo panse de mwa an mwa, men yo toujou wè mwa twò lwen. Yo plen chak jou ki vini. Katriyèmman, moun ki manadjè panse pou chak 3 mwa. Ki bi yo e yo panse pou semès lan, ki objektif pou lòt semès lan k ap vini an. Senkyèmman, yon real entrepreneur gen dwa panse pou yon ane. Kisa pou yo akonpli nan 1 an? Ki bi yo? Yo panse pou long term. Sizyèmman, mwen menm, mwen panse de 5, 10 an, 100 an, jiska lenfini. Atansyon, mwen vle tout moun swiv mwen pou ka konnen byen kiyès mwen ye. Nou panse wo, nou panse lwen, nou vle ede tout moun, nou vize lwen de jenerasyon an jenerasyon, nou vle trase yon legacy. Make sure ou swiv nou, ou subscribe, ou abòne avèk nou, pataje, peze ti klòch la. Swiv nou chak jou sou Papa Chay World pou ka vin konnen plis kiyès nou ye. Nou vle tout moun fè milyon e viv byen. Nou vle tout moun envesti pito, olye n ap wè wi twòp de lòt bagay ki pa gen enpòtans. Nou menm Papa Chay World, nou panse pou anpil tan. Like Amazon, Jeff Bezos, Warren Buffett, Elon Musk, moun ki fè gwo siksè sa yo panse pou long tan, pou long term. Nou renmen ede anpil. Nou jis bezwen trase yon legacy pou moun ki vle. Nou jis vle fè w rich. Ou ka envesti ak moun ki fè w plezi. Nou pa wè lajan, men nou wè moun. Ok? Moun ki fè siksè panse dwat. Ou pa ka bay tèt ou manti, ou sipoze tcheke kot reyalite a ye pou bay li. Ou pa ka bay manti, ou pa ka fè bay sa. Yo gade di bagay la jan l ye a. Real thinker. Moun ki pòv la, moun ki pa fè siksè a, yo poko menm kòmanse yon biznis, yo gentan di men konbyen yo pral fè chak mwa. O mwen menm pral fè 20 000 dola, 40 000 dola. Lè ou mande yo pou biznis lan, yo poko menm kòmanse yi menm. Yo panse tankou vrèman pòv la. Yo pa gen edikasyon finans, se sa k fè yo pa janm fè sa yo bezwen fè a. Men moun ki fè siksè a toujou panse dwat. Yo konnen sa yo pral fè a e yo reyalistik. Yo kwè nan sa yo pral fè a, nan pwodui yo pral delivre a. Moun ki fè siksè a toujou panse men ki kote l ye, men ki kote l vle ale. Men twa kesyon pou ou. Moun siksè a toujou poze. Yo pa janm di tout bagay ap soti dwat ou tout bagay ap soti 100%, ok? Yo pa panse yo konnen twòp. Ok? Premyèman, yo toujou poze tèt yo kesyon, kisa k gen dwa ale mal? Dezyèmman, kisa yo pa konnen? Twazyèmman, kisa yo pa wè? Sa vle di twa kesyon sa yo, twa kesyon kle ke moun rich toujou poze tèt yo. Kenbe sa pou lavi, ok? Se panse negatif li ye. Ou jis bezwen parèt dwat, ou jis bezwen reyèl de sa w ap fè a. Trè senp. Si w ta wè yon bagay pa oke, w ap gitan wè ki plan pou li. Chans pou fè siksè a l ap trè wo. W ap gitan jere pwodui a avan ou lage l sou mache a. Moun ki gen siksè pa nan manti ak tèt yo, ni ak okenn moun. Yo reyèl, yo panse de pèp, de moun. E tandiske moun ki pa gen siksè a diferan, yo nan manti ak tèt yo, yo pa reyèl, yo p ap janm ka avanse, yo gwo venn, yo egoyis, yo pa panse lwen, yo renmen bloke moun pou pase, yo pa ka pwodui, yo pa, yo min, yo panse ba, yo toujou di kisa yo pral fè menm, yo dezespwa de lajan, yo toujou panse si yo pa gitan kouri pran ti lajan sa a, yo p ap jwenn li ankò. Se moun pòv la sa. Paske yo pa ka pwodui. Moun pòv pa renmen pwodui. Y ap toujou rete pòv, ok? Sa vle di aprann de milyonè, bilyonè pou lavi, ok? Lè moun pòv la di 1 plis 1 egal 2, e 2 plis 2 egal 4. E tandiske moun rich la diferan. Rich la di w 1 e 1 egal 11. 2 e 2 egal 22. Matematik yo ekstrèmman diferan. Fòk nou konprann sa, ok? Moun ki gen siksè a renmen fè biznis avèk moun siksè parèy yo. Yo, paske yo gen wi ak non. Yo konnen se gwo dil y ap fè, kit wi ou non, pou dil la p ap afekte yo. Ok? Sa vle di, yo renmen fè dil avèk moun milyonè parèy, moun siksè parèy yo. Ok? Sa vle di, ou menm aranje w pou fè yon bagay serye. Yo pa grangou sou dil yo pral fè a. Len konn mantalite lòt deja. Li te mèt kach li ta ye, li fasil pou yo aranje yo. Yonn p ap deranje lòt. Sa vle di, len gitan konn lòt deja. Men moun pòv la, se sou siveyans pou li ye. Kenpòt ti lajan li frikat. Ou jis tande l di l, dil la gate. Kenpòt ti kach li egare. Dil yo pa janm parèt dwat. Yo dezespwa de lajan, yo toujou fè bay frikat. Sa vle di yo pè, yo pa nan lajan, yo pa konn gwo dil. Sa k fè moun pòv la pa gen kredi pou fè bon dil paske yo pa gen edikasyon de finans. That's it. Edike tèt ou, ok? Reyalite. Moun ki gen siksè panse de moun, de kostomè, de anplwayè yo, de konpayi y ap dil yo. Yo panse kòman pou yo pote plis valè sou mache a. Kòman yo ka kominike avèk makèt la pou yo ka konprann yo pi byen. Sa vle di yo vle fè yon bagay se bay valè, ok? Moun rich pa panse ba tankou pòv k ap try pou fè biznis ki pa gen valè. Moun siksè panse de lòt moun. Yo vle tout moun fè siksè, fè pwogrè, pou yo avanse, pou yo ka bay lajan, pou pote lajan ba yo, pou sikile lajan pi byen. Yo vle sipòte nan sa w ap fè a, menm jan Papè Chay Will ap fè l la, ok? Moun ki gen siksè konnen pou yo gen lajan, se tèt ansanm pou yo mete, se team up pou yo, se gwoupe pou yo gwoupe yo. Yo make sure yo fè w gen lajan epi pou pot cash ba yo back pou yo pa ka pi byen sikile. Yo bezwen lajan back, yo fè w fè y epi ou kominike avè yo pou yo fè cash la. Ou fè cash, yo fè cash. Moun ki gen siksè konnen ou pa ka fè lajan ou sèl, men ou sipoze team up, ou gwoupe w pou fè milyon an. Chak milyonè, chak bilyonè mwen konnen, se team yo fè pou gen milyon e bilyon. Se team li ye. Se yon reyalite. San team ou pa anyen. Nan tout sa w ap fè, se team ki pou ede w. Se fason sa a ke moun rich ki gen siksè panse diferan de moun pòv ki pa gen siksè a. Nou ta renmen chanje stil ou, panse gran, laj, edike tèt ou, gwoupe ou ansanm, team up avèk moun ki fè w plezi, gwoupe avèk moun ki fè w plezi, se sa m vle di w. Envesti avèk moun ki gen financial education. Papa Chay la ap ede w fè milyon pou w ka vin viv byen e n ap make sure nou ba w best financial education nan. Make sure ou subscribe, like, share and press notification bell. Abòne, pataje, kòmante, peze ti klòch la. Make sure al gade next video a. Papa Chay will renmen tout moun. Adios. Thank you. We love you.